Salut tout moun, bienvenue pou yon nouvo video sou chanèl la. Jodi a mwen vin pale nou de Colonel Freeze, yon atis m konnen majorite nan nou renmen anpil pou stil li, pou fason ke li pale, e pou sa lap fè nan HMI la. E fanatik yo ki pa janm sispann ede li nan fason pa yo, paske li se yon atis kap fè sosyal, kote ke li souvan filme kèk bout video kote lap separe mwatye nan sal genyen ansanm avèk timoun ki nan lari yo. Ebyen Kolonèl Freeze nan yon live Instagram li tap fè ansanm avèk yon gwo bout animatè ki rele Robenson, kote li ta pral fè tout moun sezi aprè ke li te fin fè konnen Rutshelle se madanm li e yo ap li ti tèks chak jou e li te bay plis detay sou relasyon li menm avèk Rutshelle la. Kòm etan done ke isi a nou pa kreye buzz e nou pa vann zen se bay nou bay zen, m te twouve ke li enpòtan pou m te pote videyo sa pou nou. E jis avan nou antre pi fon nan videyo a, nap pran letan pou nou salye tout nouvo abòne nou yo e ou menm ki poko abòne, M espere ke ou pa prale apre videyo sa san w pa abòne avèk chanèl la. San m pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan videyo a. Kote Rutshelle, ou konnen m renmen a manzè men. Manzè e ma. Wi, èske ou renmen a manzè tout bon oubyen se buzz kap fèt? Nou bon renmen wi frè m, nou bon renmen wi. Si e pa ese m ap achte bag la, èske manzè ap marye avè w? M pa renmen jwèt. Tankou mwen menm. Èske manzè ap marye avè w? Manzè poko renmen avè m men m gentan konnen m bon renmen avè l mwen menm. Non, si manzè ap marye avè w n ap achte bag la. N ap di manzè voye nimewo dwèt li n ap achte bag la. N ap met dyaman nan men manzè. Manzè, mwen menm m gentan konnen m bon renmen a manzè, tann m ap tann men manzè poko di m renmen m gentan konnen m renmen avè l mwen menm. Oh, sa vle di w ap tann manzè reponn ou. Ou menm ou gentan di manzè e madanm ou. Sa banm frè voye ti kè pou mwen, ti bebe I love you bagay, m toujou di se kelo li kelo. Men kolonèl, ou pa kè si manzè gen lòt nèg, si manzè gen yon moun nan vi l deja? Manzè ka gon moun nan vi l, sa m ap fè a nèg la pa ka fè l. Ok. Sa vle di, ou pral ba manzè yon lòt, ou pral ba manzè yon lòt vi la. Bon wi Batman, m bay respè, manzè pa ka pa feel mwen. Paske mwen menm pwoblèm nèg la pran yon nèg ki nèg ou ki swa, ki poliandris. Mwen menm gwo Moustapha, gwo tout bagay, ou konprann, gwo gwo back shot, ou konprann, dedouble, ou konprann, mòde l, ou konprann, ba l gwo tap, met pye sou tèt li, ou konprann, byen fòk li, mòde l, ba l dan krab, ou konprann, ba l yanm, tout bagay nèt, ba l pikliz, ba l bannann. Medam yo renmen sa papa, fòk ap fè tou lè bagay papa. Sa vle di ou pa fè sa kounya medam yo pap bay plezi. Ap bay tout bouyon an. Sa vle di se sa ou pare pou al fè manzè la. Alèz monchè, bon mwen menm madanm mwen map tou fèl yon dènye bagay poul tou krezi poul tou bliye tout lòt bagay vakabon nèg ki paka fè anyen sak medam vle vin leve men sou fanm nan dayè wè èvè nèg ki leve men sou fanm nan avèm li annafè. Kounya la, kounya ou menm ki responsab manzè an Ayiti. Oh madanm mwen ye bon madanm mwen yo ban mwen sa fò ban manzè respè tou frè. Non m ba manzè respè deja, m konn manzè lontan wi papa. Alèz. Map sele map salye Sully dos Santos anba live la. Ok, ann di kolonèl, gen yon pakèt bèl mizik trap ki sòti. Ki youn ou wè ki sòti, ou di e ou pou ta fè mizik sa? Nan tout mizik trap ki sòti yo. Bon ma mwen mizik pou m te di m ta fè, tout sa m fè yo avè yo m kontante m pa fokis sou mizik nèg, m pa big up tripotay, m fokis sou bagay pa m frè. Chak moun sa Ok. Dayè m pa renmen mizik nèg, e mizik pa m m renmen. M tande mizik nèg m bouje, m trip, ou konprann mizik la ka bèl m enjoy li men e pa m renmen, m pa vin renmen mizik moun sou latè, e pa m renmen. Paske wè lè w se atis, ou challenge tout lòt atis. Ou konprann? Si wè kè fòk ban m yon move flo, fò m chache yon move flo pou m ba li tou. Pou n apwopriye. Ok. Ou konprann? Paske, wè, atis la fè afè pa l selon nivo pa l. M fè afè pa m. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ak atis non. M tande tout mizik atis men afè pa m m renmen, m pa vin renmen afè moun mwen menm. Tankou wè la, e bon lò l ye Robenson. E lò tankou Nou konn, nou konnen. Pral bon ice. E pa gen gout sa de diaman. Ok, kounya. Kounya, kolonèl kounya la, si yon moun bezwen kolonèl, e pa kolonèl dirèk pou yo pase oubyen talè, pral fon ti pale a wòkè talè afè pa m wi. Si yon moun bezwen kolonèl, kiyès pou l jwenn? Kolonèl dirèkteman oubyen, pase si, èske ou dakò demachè yo negosye pou ou? N ap jwenn Emmanuel. Ok, kiyès ki Emmanuel la? Emmanuel la, se li k ap viv anndan kolonèl la, e li pou di kolonèl la met chenn nan. Ou konprann? Ok. E li pou mete men dlo a, e li pou met rad sou kolonèl, e li pou achte tenis pou kolonèl. But, Ok. Kolonèl la viv anndan kolonèl. Paske konnen fò atis la bèl, tankou wè, atis la bezwen fè bab li, fè met chenn li, fè tout bagay li nan moman, li konnen fò l al nan studio avèk atis la pou l kanpe. Men an menm tan, gen ti sponsor ki kanpe avèk atis la k ap sipòte atis la. Men manadjè kolonèl se Emmanuel k ap viv anndan, k ap viv anndan Emmanuel. Paske menm vizaj la. Vizaj ki pral fè pou a e menm vizaj ak manadjè a. Ok, sa vle di se menm moun nan pou bay kòb la. Sa vle di se Kolonèl avèk Doub Vizaj. Doub Vizaj. Olye. Ok, ann ale kounya la. Kijan Kolonèl. Sa fè sa, banm di w. Sa fè sa. Banm di w Benson. Tout atis ta sipoze gon manadjè wi. Enpòtan wi. Paske ou pa ka atis an menm tan pou gon manadjè. Pou manadjè tèt ou. Pou manadjè an menm tan. Men, lè m vin remake, m jwenn yon ekip manadjè ti visye, ti grangou, nèg k ap pran kòb mwen, fè m soufri, nèg k ap di yo Benson ban m 1000 dola m mache nan pwogram, epi yo di Benson e pou patnè l love li pral bay. Lè m prale m fin jwe m fè tou plake m wouwou ak met chèn lò, nèg la lage 50 dola ameriken nan men m, 200 dola ameriken nan men m, non. M pa konsa m ap peye videyo m. Lè m gade m vin wè e Emmanuel ki renmen kolonèl manadjè tèt mwen. Ok. Dayè ou menm w al ba yon lòt moun kòb pou wè pou wè ka kò w fè. Ou pa p wè, ou pa p wè, ou pa p pale a Emmanuel. Ok. Bon m di w kolonèl, konbyen fwa w al jwe pwogram nèg blo deja menn? Nèg la pran kòb la oubyen li pa ba w kòb la kont, konbyen fwa sa rive? Nèg la fè w al jwe, nèg la ba w bèl love. Chak jou nèg yo vle m, yo panse se sèl yo k renmen lajan. M pa di yo anyen m kite lajan ba yo paske m konn moun anvan lajan frè. E visye yo ye m konnen yo, yo la ap gade m wi, yo dwe m wi, m pa janm goumen avè yo non m kite yo. Paske lontan yo te di moun fou kounya yo renmen lajan m. Bondye ap ba yo kansè, Bondye ap ba yo pwoblèm pou mwen fanmi m. Ok, kounya la, mizik la, definitivman kilè mizik la ap sòti, mizik ou fè pou madanm ou an? Bon m ka fè la tout videyo men m panse m ka met yon gwo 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 bout tonton atis sou li. Ok. Sa vle di ou pral kite gwo gwo atis ap chante pou madanm ou oubyen ou tap chante pou madanm ou pou kont ou? L pa chante ankò. M pa tande, dènye pawòl la koupe m pa tande sa w di a non. M pa pral site non atis la. Yo deja nou sot gade la, Kolonèl Freeze ki fè konnen ke Rutshelle se madanm li, menm ke Rutshelle poko dil wi, èske se fason yo pale ki pwouvel sa, antouka m pa konnen. E mèsi paske w te rete jiska lafen videyo a, e pa bliye kite opinyon paw anba nan espas kòmantè a pou dim kisa w panse de relasyon Kolonèl ansanm avèk Rutshelle la. E bay videyo sa yon like si w te apresye ide a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou YouTube ka voye w notifikasyon pou chak lè yon videyo poste sou chanèl la. Tchaw tchaw, na wè nan lòt videyo, Alfred.